Ehe tout moun, nan videyo jodi a nou prezante w 4 pi gwo sijè ki trete nan rap kreyòl la. Chaje bèl men nou te chwazi prezante w 4 sa yo. Rete gade videyo a jiska lafen e pa bliye abòne ak chanèl sa, kite yon like sou videyo sa. Lè m di w sijè ki orijinal, se yon sijè ki pa t janm trete deja ou avan, oubyen se yon sijè ki te trete deja, fason l te trete a te vrèman orijinal. M chwazi 4 mizik sa yo sou 3 kritè. Premye kritè a, tout mizik yo ki ladann yo dwe orijinal. Dezyèm kritè a, fòk mizik la vrèman popilè. Twazyèm kritè a, fòk sijè a byen trete sou yon bon flow. Pa egzanp, Fantom AC, bèl tèks e orijinal. An Ayiti by Herman J. An Ayiti, plis w ap mache, se plis w ap wè. Gen bagay, si se moun ki di w li fèt, ou p ap kwè. Nimewo 4. Sa ki orijinal an Ayiti a, se yon tèks ki ap pale de inikman de bagay ki enposib. Poutan, sou 25 kilomèt kare nou an, yo fèt. Herman J lage l konsa. Pou chak betiz, gon eskiz. Souvan isit, chak bagay ki fèt ki pa bon, ou toujou jwenn yon moun k ap nòmalize l. Mezi bonga w, mezi lajan w, priyè moute gras pa desann, fè legliz met pye li nan dlo. Herman J kritike ipokrizi nou tou. Pa egzanp, majorite ayisyen se kretyen, tan yo kritike vodouyizan. Men kon pitit yo gen yon ti pwoblèm, lopital pa ka fè anyen pou li, yo met pye yo deyò. E si yo pa ta fè l, y ap voye yon manm nan fanmi an. Reyalite a depan de pozisyonman l, e chak moun ki gon bagay pou l di pale selon fonksyonman l. Herman J aplike yon prensip m toujou kenbe. Lè yon moun di yon bagay, avan w al di wi e vre sa misye di a, kon w di TT, se yon peyi difisil. Anpil òganizasyon k fòme se pou jistifikasyon fon. Anpil negosyasyon k fèt se pou likidasyon non. Ann avanse. Herman J evoke blanchiman nan gran peyi souvan fèt plis nan biznis k ap rantre gwo sòm yo. Men isit, chak politisyen gen yon ti òganizasyon. Kriz n ap viv yo nan avantaj yo kann pa ka fè fas avèk sistèm nan ka toujou chanje pwofil men l p ap disparèt. Lwa yo plis vyole ke y aplike. Herman J esplike sistèm nan renmen rejenere tèt li, menm si w wè nouvèl figi, ou wè nouvèl pwofil, se menm yo menm lan. Ann frape. Lè pou yo fè negosyasyon, yo fè politik. Lè youn kòmanse yon pwojè, ranplase l pa fè swit. Men ti pati prefere m nan. Pou yo fè negosyasyon, yo fè politik. Se vre politik la ap toujou nan negosyasyon an, men nèg yo kite lwa pouvwa pote yo ale twòp. Se sa k fè isit pa janm gen yon bon konsensis. Ou konprann? Ann frape. Otanta pou yo via bro, sa pa t pou l ret menm jan, yo bay plis enpòtans o fèt ke koz solisyon pa pran tan. Yon pakèt nèg isit fè byen yo nan ensekirite, nan twoub, nan enstabilite, sa ki vrèman san sans. Ayisyen renmen di, nèg isit, nèg entèlijan. Nan sant komèsyal yo bay espesyal rabè 10%. Pwodui yo te ogmante de 20% yon mwa davans. Pòtoprens, yo fè gaz blan pran fòm dizèl. Yo fè bobin fil a koud pran fòm fisèl. Pou vinèg blan, yo vann dlo piman. Chak ba nan mizik sa se yon bagay fenomenal. Yo, MRG, ou just rèd man. Wendyy konnen sa tou. Se mechanste wi sa w fè nèg la. Nèg la envite w sou albòm li, ou fè sa. Nou pou son pèsonaj ap venere, si w pa ka fè diferans ant pa ka e pa. Nigga, click, nigga, Wendyy MRG, rapè an pèsòn. Nimewo 3, diskisyon a di 48 ba 2 kalib. Gen kèk keksyon ki merite poze. M konnen m foure djòl mwen nan gwo koze. Mizik sa trè orijinal. Kalib di li anvi poze kesyon, men sila ki pi gran pase l yo pa vle. Ou pa ka oze reponn, men l poze w pito a Bondye w yo. Mande Bondye, Bouda ou Allah, Legba, Jewova, Jah, Elohim ou Rama. Repons mwen pa pou m blese sa k kwè, ni simen dout, men pou m met limyè nan je sa k wè. Li di li pa vin blese moun ki kwayan yo, men li vin eseye pote limyè pou moun ki wè yo. Ou anvi di tèt ou, si yon moun wè deja, poukisa y ap pote limyè pou li? Moun ki andedan tinèl yo, se pa wè yo pa wè, se wè yo pa wè tout bagay. E sa k fè Kalib pral ede w ak kèk kesyon ki ap ba w anvi kouri soti nan tinèl la. Ki yo kenbe syans epi yo ban nou relijyon. Yo vann bib ki pot pawòl ou tankou CD Céline Dion. Men nimewo 2 a, poukisa nèg yo vann nou relijyon konsa? Li pi fasil pou wè yon lo etranje vin nan misyon, vin preche, labib prèske distribye gratis. Poutan, se nan menm gwo peyi sa yo ki gen liv, ki gen gwo konesans tout bon yo, poutan yo pa aksepsib vrèman. Gwo syantifik yo pa janm pile tè isit vrèman, poutan lepap te vin la. Poukisa yo pa vin fòme nou pito pou n byen viv menm jan avèk yo? Men yo pito vin vann nou rèv ke se lè nou mouri nou pral byen viv. Èske se paske nou pa sanble avèk ou? Imaj yo pot ban nou an pa gen menm tèt avèk nou. Ou plis sanble ak Benjamin Hitler ak Bonaparte. Men w pa gen anyen pou Toussaint Dessalines ni Pera. Nou tout konn wè imaj Jezi sa yo, poukisa yo pa sanble avèk nou? Èske se pa pou imajinalize nou? Whatever sa yo ye a, èske w pa toujou wè tout bagay ki bon yo toujou an blan? Depi se bagay ki pa bon yo, yo an nwa, oubyen moun nan an nwa. Ou pa janm poze, ou pa janm mande tèt ou, poukisa? Poukisa sa t an nwa? Sa fè lè timoun piti a ap leve, enkonsyamman, li renmen blan. Tankou ou menm la a k ap gade videyo sa a. Ou pa wè jan w renmen blan? Ann kite sa la pou l pa fè zen. Se menm tenten sa yo k vle enpoze nou verite, matirize nou, di n se ou k ba yo otorite. Sa k parèt pi orijinal nan mizik la ankò, se ti konvèsasyon sa a, ann tande l. Monchè, e Bondye w poze kesyon yo, èske w panse l ap konprann? Kèt, misye ka pa konprann vre. Sa m di w, misye pa pale kreyòl menn. Se la nou pral konprann Bondye K-Lib poze kesyon yo, se blan yo ye, se opresè yo ye, li vin fè n wè moun sa yo vin pran tèt yo pou pase pou Bondye a, poutan yo pa sa vre. Misye pral tradi mizik la an fransè. Waw, misye just rèd man. Certaines questions méritent d'être posées, vu les dégâts que ça puisse causer. Nimewo 2, Différents blocs de PMG. Paw la. Ah, telefòn nan ki ap sone. Alo? Bonswa. Kòman w rele e ki kote w branche emisyon an? Se kwa, men, Centre Ville, branche live on the street, you know? N ap koute w frè. Chak vil gon reyalite k ap pouri anndan li. Sijè sa ekstrèmeman orijinal. Si pa gen okenn orijinalite nan dekri blòk ou nan rap kreyòl ak sitiyasyon li, men dekri plizyè sitiyasyon e banm yon konèk ki tankou se yon emisyon radyo k ap fèt. Sa se orijinal wi. Epi depi gen orijinalite gen moun k ap swiv ou. Premye moun ki rele nan emisyon an se yon nèg lari, yon nèg k ap brase, misye esplike fonksyonman li pa gen okenn rapò avèk moral li anvè sosyete a. Gen yon jan nou fonksyone, gen yon jan yo fonksyone. Gon jan nou fonksyone, gon jan yo fonksyone. Nan ri Sent-Onore, souvan se moun nou konn fouye. Antre nan kamyonèt, pran telefòn tou bèk. Jan nou tande la, misye se yon vòlè klèman, men malgre tip la se yon vòlè, li pa atache avèk anyen. Sa raple nou, m te gen yon kondisip mwen ki soti pou la premye fwa avèk yon tenis, li kwaze avèk yon patnè ki renmen tenis la, li vann li, li tounen lakay li avèk chosèt nan pye l. Toujou sou vann tout sa m posede se bout. Dezyèm apèl la se yon badman, misye rete Site Solèy. An rezime, nèg Site Solèy la eksplike lanmò pa ka fè yo pè e yo pa kyè de sa moun panse. Shit, nan Bagdad m te pran 2 bal nan jenou. Malgre sa mwen vin pi ba devan nèg men pa pa jenou. Yes, se jou mwen wè mwen konte, pou sa m fè m pa ka konte. Pou bous mwen konnen monte, pou fanmi m son bon kote. Hey, nan gèt. Twazyèm apèl la, ban m kite nou tande. Ya, alo? Allô, j'écoute la radio du côté de Léogâne. Alors, j'aimerais solliciter une musique. Ah, voye l ale mwen, sa se pa emisyon dedikas, madmwazèl. Tande. Twazyèm apèl la se te yon fanm Leyogàn. Ann frape. Katriyèm apèl la se yon nèg Petyonvil yo eseye se yon nèg ki gen bòn manyè eksetera. Non pa m se Rezo. Branche nou a tout baz Petyonvil. Dakò. Felisite nou pou bon travay sa mesye. Ok, mèsi. M ap pwofite salye kèk lòt ki branche. Espesyalman Boben. An rezime, yo met aksan sou zòn lan, sou zòn li soti a, Petyonvil, ki gen bwas, epi se la ki gen tout moun ki fre yo. Nou fè valè kapasite n devan tout blòk. Se lakay mwen ki sèl sponsò yo menm lè yo blood. Dènye apèl la se Mwàn, nèg ki fè plis it sou mizik sa. Misye te reprezante pwovens yo, espesyalman Jeremi. Rhymes flow pèfèk, ann tande. Wi alo, mwen se Mwàn, m branche Jeremi mesye. Ba w 2 minit frè. Mesye m rele nan emisyon sa son mesaj map fè pase. Se pa tann dat map eseye sou ling nan mwen pat ka pase. Mesye. An rezime, misye di nèg Pòtoprens se aslè e li voye yon pinga ba yo paske li wè yo bliye si nèg pwovens yo ki pi fò mistikman. Lè m moute Pòtoprens, tout nèg k ap vann se bann blofè yo ye. Nèg Pòtoprens kounye a pran nèg nan mòn pou yo fè sa yo vle. Avan yè m achte on Blackberry yo ban m yo yo kana. Tonnè boule m ap pran zonbi yo tout mwen fout sou galata. Mèsi. Nimewo 1, Blaze One Gran Dosye. Pou siveye gran dosye. Blaze One rantre sou mizik la se yon pwofesyonèl. Lè m fèk tande mizik la, m di oh konsa pou yon nèg lage. Te gen Titi, te gen Convento nan Site Solèy, te gen Ti Blan, te genyen Tupac, Billy te Ti. Plasman yo, flow yo, rims yo pèfè. Nan Fontamara, te gen Ti Elize alyas Chuck Norris, te gen Dom Laje nan Dèlma 2, te genyen Sòs. Fè premye vès la pale de badman ki bay gwo tèt chaje nan larepiblik la, genyen ki tèlman kite bay enpak ki kite eritaj, George Mackenzie, pa egzanp. lè m pale de Bagdad la, nou wè kisa m vle di. Bèlè tou kanpe liy di apre lanmò Dread Mackenzie. Men malgre tou, konklizyon an rete pèsonn pa envensib. Ronald Cadav li fè yon bèl jeu de mots a misye, Ronald Cadav. Yo di bandi konn dèyè tou pil fatra lè l panse l twò brav. Kisa ki ta di jounen jodi Ronald ta kadav? Men atansyon, e pa paske sa ap mal fini, ni ki fè pap gen bandi ankò. Menm lè ou wè yo mouri vit. Konklizyon vès la, Blaze One fè sa yo rele yon kouvèti ap plase nan fen yon disètasyon. Li di sa. Zewo tolerans pa dwe anvan anyen se chachè nwa. Ladann plizyè nèg pase toujou gen bandi malgre sa. Kouvèti li fè a met yon dout nan tèt ou, èske pap janm gen bandi? Menm si tout wè lanmò anfas yo, yo still kontinye. Petèt solisyon an se yon lòt kote li ye. Koz si m tiye tèl bandi jodi a, pita yon lòt ap monte. Gen polisye k pa t pran nan bal. Sa byen fè mal, yo tonbe mal. Te. Aprè vès la, gen yon pon Blaze One enimere kèk baz pou l te ka fè tranzisyon avèk dezyèm vès la ki bèl anpil. Polisye k ap fiziye yon polisye pou yon patnè l ki bandi, pa nwi pou l revoke paske li menm tou li gen gang li. M ap mansyone kèk onorab tèks ki te ka la, e si nou vle mwen fè yon rale sou yo, fè nou konnen nan espas kòmantè a, tankou, Asefi de Fantom, Lapolis vs Bandi de Francolove, Wanito banm parenn, Se Swa Sa de Wendy, Diferans de Wendy featuring Big Jim, etc. Kanta pou mwen menm, n a kwaze nan yon lòt pi bèl videyo ankò, gang gang.